Mes frères et sœurs dans le Seigneur, que la paix, la grâce de Dieu soit avec vous tous. E mwen salye nou dans le nom de Jésus ki gen tout pouvwa. E mwen pase lan lè sa pou mwen fè kontinyasyon avèk Jòb chapitre 3. Paske nou gen pou nou wè tout pati Jòb la nèt e la situation de Job, kote nou te wè nan Jòb chapitre 2 a, ki pase yo, kote nou te wè Satan te tounen dèyè Jòb. E n ap fè kontinyasyon an nan Jòb chapitre 3, e kote Jòb ap plenyen sò l bay Bondye. Men, Jòb se yon sèvitè ki pa gen tankou l lan moman pa l la. Pa t gen tankou Jòb. E èske m ka poze tèt mwen yon kesyon, èske n kapab jwenn yon Jòb sou latè? Kesyon sa a prete a chak moun pèsonèl. E pou nou kapab pase nan Jòb chapit 3, e pou nou fè kontinyasyon an avèk Jòb chapit 3, e kote nou pral esplike enpe e de Jòb, e nan chapit 3, e de swit an swit, nou kapab wè tout rès chapit la nèt. Men istwa nan chapit 3, kote Jòb plenyen sò l bay Bondye. Tout moun kapab poze kesyon, ki sò Jòb ap plenyen bay Bondye? Men nou pral wè l. Paske Jòb te nan yon sitiyasyon ki vrèman di. Jòb vrèman nan yon sitiyasyon ki te trè, trè, trè di, li pa t kapab sipòte sitiyasyon sa a. Men l vin arive yon moman, e plis ke Jòb, se Bondye l te genyen, li pa ka lage pye Bondye, men soufrans lan te tèlman di pou Jòb, Jòb vin kòmanse pral rantre lan yon nivo li pral kòmanse madichonnen jou ke l te fèt la. E nou pral pati pou nou kòmanse li kòman Jòb te kòmanse ap madichonnen jou sa yo. Nou pral tande avèk anpil atansyon. Nou pral tande avèk anpil atansyon kòman Jòb te kòmanse ap madichonnen e jou sa. Nan vèsè premye a, Jòb ap esplike, li di, bout pou bout, Jòb louvri bouch li, li pran madichonnen jou li te fèt la. Li di konsa, Se pou Bondye efase jou m te fèt la. Men poukisa Jòb te kòmanse ap madichonnen jou sa a pou jis l arive nan yon nivo pou l mande Bondye pou l efase jou l te fèt la? Se la grann kesyon. Men, Jòb se lan yon soufrans li te ye. Jòb t ap te gen anpil pèsekisyon. Pèsekisyon te tèlman di pou Jòb, Jòb vin ap arive lan yon moman, li vin pa ka sipòte e pèsekisyon yo. Bagay yo vin vrèman di pou Jòb. Jòb kòmanse ap plenyen sò l bay Bondye jis l ap rive pou l di Bondye pou l efase jou li te fèt la. Li di se pou Bondye efase jou m te fèt la. Se pou l efase jou nan nwit m te kòmanse devlope lan vant manman l lan. Sa se Jòb ki kòmanse ap madichonnen jou l te fèt la, pou Bondye efase e jou l te kòmanse ap devlope anndan vant manman l lan. M ka konprann kòman sitiyasyon an te ye pou Jòb. M ta fè yon ti rejwenn ou. Èske ou menm si w te lan sitiyasyon sa a, èske w t ap toujou kenbe pye Bondye? Èske w pa t ap lage kite sa? Èske w pa t ap kouri rele papa w? Ou pa t ap kouri rele sè w? Ou pa t ap kouri rele manman w? Al gade pou w. Men Jòb te kanpe avèk lafwa l byen wo. Li te kenbe lafwa l byen fèm. Li rete malgre soufrans, malgre kalamite, malgre l ap madichonnen jou yo. Men l pa janm pèdi lafwa. Li pa janm pèdi lafwa. Jòb, nan vèsè 4 la, Jòb kòmanse ap pale toujou. Li di fè jou sa a tounen fènwa. Li di pou Bondye fè jou sa a tounen fènwa. Li di kote ou chita anwo a, li di pa janm chonje jou sa a ankò, e pa janm kite limyè solèy klere l. Tèlman soufrans lan di pou Jòb, Jòb kòmanse ap esplike pou l fè konprann, pou l di pou Bondye pa fè lajounen klere sou nwit li ankò, pou l pa janm chonje jou sa a ankò, pa janm kite limyè solèy klere l. Se pou fènwa anvayi jou sa a. Se pou nyaj kouvri l nèt. Se pou lonbraj lanmò bouche l nèt. Èske w wè nan ki nivo Jòb te rive? Malgre soufrans lan te tèlman di pou Jòb, Jòb kòmanse ap bay tout bagay sa yo. Hein? M pa konnen nan ki kondisyon ou menm si w ta lan nivo sa, èske w t ap kapab kenbe? Malgre Jòb, tout sa yo, Jòb pa janm lage pye Bondye. Men malgre soufrans lan te di, men Jòb, nou ka konprann kòman sitiyasyon an te ye. Hein, ann pa ba tèt nou manti. Li di jou lannuit sa a, se pou fènwa pran l pou li nèt. Sa se Jòb ki kòmanse ap madijonnen. Li di, gade, se pou jou sa a, jou lannuit sa a, se pou fènwa pran l pou li nèt. Se pou l disparèt nèt nan lane a. Se pou yo pa janm rekonèt li. Sa se Jòb k ap pale, pou yo pa janm rekonèt jou sa a nan ane a. Tèlman, soufrans lan vrèman, li di pou Jòb. Kòman ou kapab konprann, pou Bondye kreye, li kreye w, lè w fini, pou w nan yon nivo ou pral madichonnen. Sèke nan sitiyasyon ke Jòb te ye a, mes frè e sè, ka konprann nan ki nivo soufrans lan te ye pou Jòb. Ou ka konprann, malgre Jòb rete la, li kenbe pye Bondye, li pa t janm dekouraje malgre tout Jòb, malgre Jòb t ap madichonnen tout jou sa yo, men li pa t janm lage pye Bondye. M pa konnen èske Jòb, lè ke l ap mande Bondye pou l efase jou sa yo, èske se la l panse Bondye pral tande l? Wi. Se pitit Bondye l ye. L ap plenyen nan pye papa l. Fò l tande l. Wi, se pou jou lannuit sa fè cheve nan tèt li moun kanpe pou yo pa tande pèsonn ap ri. Se pou chòche yo bay jou lannuit sa madichon. Yo menm ki konn kijan pou yo eksite Levayantan, yo di yo pa kite gwo zetwal e douvanjou a klere jou sa a. Sa se Jòb k ap pale, pou Bondye pa kite jou gwo etwal sa a klere jou l la ankò. Hein? Paske Jòb te nan yon sitiyasyon difisil. Malgre tout sa tou, hein, Jòb, li pa janm lage pye Bondye. Li fè w konprann, li di w pa kite gwo etwal douvanjou a klere jou sa a. Malgre Jòb t ap soufri, malgre soufrans yo, Jòb rete la. Li di pa janm fè bajou kase pou li, pou l pa janm wè solèy leve. Sa se Jòb k ap madichonnen. Malgre soufrans lan te di pou Jòb, Jòb ap madichonnen toujou. Sa pou Bondye pa kite zetwal la klere jou sa, pa kite solèy leve sou jou sa pou li. Hein? Li di pa kite gwo zetwal douvanjou a klere jou sa. Li di pa janm fè bajou kase pou li, pou l pa janm wè solèy leve, paske li pa t enpoze m sòti lan vant manman m. Li di poukisa l pa t enpoze m sòti lan vant manman m? Li pa t egzante, li pa t egzante m sou tout soufrans sa yo? Poukisa mwen pa t mouri? Li mande, poukisa m pa t mouri depi nan vant manman m? Poukisa mwen pa t tou mouri nan pasay? Poukisa l pa t tou mouri nan pasay? Poukisa mwen te jwenn yon manman ki pran m sou jenou li epi ki ban m tete? Sa se tout sa se madichon Jòb ap mande, li mande poukisa? Li di poukisa mwen te jwenn yon manman ki pran m sou jenou epi ki ban m tete? Li di si m te mouri, atò konsa mwen pa ta lan tout lapenn sa a. Sa se Jòb k ap pale, li di si l te mouri, li pa t ap lan tout lapenn sa a. Mwen ta kouche yon kote ap dòmi ak kè poze. Li di si l te mouri, li t ap kouche yon kote ak kè poze. Wi, vrèman, reyèlman, li te kapab yon kote l mouri, l kouche e t ap repoze. Men, li lan yon soufrans. Men se paske Bondye wè Jòb k ap pote soufrans lan ki koz li kite Jòb nan soufrans lan. Paske tout sa w wè ou kapab sipòte, Bondye ap pwoteje w ladan. Men, li te wè nivo Jòb, li te wè, li konn lafwa Jòb, li konn kiyès Jòb ye. Li kite Jòb lan plenitid li, avèk tout soufrans li. Men Jòb pa t konprann sa, si se te yon lan egzamen l te ye. Men, se sèl Bondye. Se sèl lè w lan Bondye ou kapab mennen yon batay konsa. Paske Jòb pa gen tankou l, pa t gen tankou l sou latè. Pa t gen tankou Jòb. Malgre tout soufrans sa Jòb te, li pa t janm lage pye Bondye. Ou ankò, mwen ta tankou yon timoun ki te fèt anvan tèm, tankou timoun ki te fèt tou mouri. Kote yo ye anba tè a, mechan yo sispann bay kò yo mouvman anba tè a. Sa ki bouke travay ak poze kò yo anba tè a. Tout prizonye gen kè poze. Yo p ap tande vwa majò prizon an nan zòrèy yo. Sa se Jòb k ap pale, di moun ki mouri sa yo, yo p ap gen kè sote, yo p ap tande vwa majò prizon an nan zòrèy yo. Li di anba tè a, se menm bagay pou grannèg kou malere. Sa se Jòb k ap pale, li di anba tè a, se menm bagay pou grannèg ni pou malere. E li ajoute, di, ata esklav yo pa gen mèt ankò. Li di, poukisa, Bondye, ou kite m moun ki lan mizè ap viv? Sa se Jòb k ap pale, li di, li poze Bondye yon kesyon. Li di, poukisa, Bondye, ou kite moun ki lan mizè ap viv? Li di, poukisa ou bay moun ki lan gwo lapenn lavi? Sa se Jòb k ap pale, paske Jòb te lan yon lapenn. Li lan yon mizè, l ap viv. M pa konn si w konprann. E y ap tann lanmò konsa. Men, lanmò pa vini. Yo ta pito lanmò pase nenpòt gwo richès. Yo pa gen kè kontan toutotan yo pa mouri, toutotan yo pa ale anba tè. Yo pa konn sa pou yo fè. Bondye sènen yo kote yo pase. Mwen pa ka manje. Se plenn m ap plenn, m ap soufri, dlo nan je m tankou larivyè k ap koule. Sa pè rive m lan, se li k ap rive Sa m pa ta vle wè, se li ki tonbe sou mwen. Kè m pa poze, tèt mwen pa la, mwen pa ka dòmi, se sòti nan ka tonbe nan ka. Wè tout soufrans Jòb. Malgre sa, Jòb ap plenyen. Nan tout ka soufrans li yo, Jòb ap plenyen. Soufrans lan vrèman di pou Jòb. Jòb pa konnen sa pou l fè. Zanmi m, m ap ankouraje w. W ap pran referans sa yo. Kèlkeswa lan sitiyasyon ke w twouve w, kèlkeswa lan pwoblèm, lan maladi w wè k ap wonje w la, e lan tout sa w wè ki enposib pou ou a, rete kenbe pye Bondye fèm e swiv tras egzanp Jòb la. Swiv liv sa a e w ap jwenn anpil rekonfò, w ap jwenn anpil pawòl ki pou ede w, paske Jòb se referans, yon moun ki mank de lafwa, si w moute sou pasaj sa, sou istwa Jòb sa, w ap tèlman, w ap di waw, e nèg sa pa t gen tankou l, mwen m ap fè maksimòm defò pou m swiv egzanp Jòb. Malgre tout sa, Jòb pa t janm dekouraje. Men l ta rive nan nivo l t ap madichonnen. Men sa pa t vle di l te dekouraje, l ap kite sa. Men frè e sè, m ap ankouraje nou, rete lakay Bondye. Malgre tout soufrans, malgre tout kalamite, malgre gwo van, malgre gwo van ou tande k ap frape soti pou fè w tonbe. Kenbe pye Bondye fèm. Ou ka rive nan yon soufrans w ap madichonnen, w ap madichonnen e jou ke w te fèt la, poukisa w te egziste? Poukisa m te fèt? Pafwa ou gen nan sitiyasyon ke w kapab twouve w. Ou kapab di sa. Men toujou, malgre w ap di sa, kenbe pye Bondye fèm. Pa lage. Si w lage l, l ap pi mal pou ou. Si w lage l, ou p ap jwenn solisyon. Men malgre tout sa w wè Jòb t ap di yo, li pa t janm lage pye Bondye, li te kenbe l la. M ap ankouraje w, chak frè m, chak sè m, chak moun ki pral tande pati istwa Jòb sa nan chapitre 3 a, kote Jòb t ap plenyen sò l bay Bondye. Men ou menm, m ap ankouraje w, plenyen sò w bay Bondye tou, paske se lakay li w ap jwenn solisyon. Se lakay li w ap jwenn solisyon. Se la w ap jwenn gerizon pwoblèm ou an. Se la w ap jwenn tretman pwoblèm ou an. Rete fèm. Kenbe fèm. Lakay Bondye. Pa gen lòt kote ou kapab jwenn ou kapab jwenn lòt rekonfò. Pa gen lòt kote ou kapab jwenn solisyon. Se sèl lakay Senyè a. Swiv egzanp sèvitè sa a, Jòb. Swiv li. W ap wè kòman w ap jwe, w ap mache de viktwa an viktwa. Mes chers amis, mes frères, sœurs, m ap kite nou la avèk pasaj sa a nan chapit 3. E pwoksiman semèn k ap vini, ou mwa k ap vini, n ap jwenn chapitre 4 la, de swivi an swivi. M swete ke pou nou rete avèk lapè di Senyè ba n ansanm avèk ou. Rete fèm lakay Senyè a. Kenbe pye Senyè a fèm. Pa dekouraje. Se sa m te pote pou ou. Se sa k kado Nwèl ou. Rete kay Senyè a. Manje lapawòl de Dye. Chache òm de fwa. Swiv egzanp yo pou kenbe pye Senyè a. Se la wa va grandi. Se la wa va jwenn lavi ki p ap janm fini an. Se la wa jwenn lavi etènèl. Ke Bondye beni w. Ke Bondye gade w. Rete kay Senyè a. Pran pawòl sa yo pou gid ou, pran yo pou bousòl ou. Paske nan dènye jou a, wa jwenn rezilta final la. Bondye beni w, ke Bondye gade w. Shalom, shalom.